M ap fè ou sonje ke ou pako abone ak chanèl la. Fòk nou abone guys, se konsa nou ka fè kè m kontan, paske travay la pa fasil guys. Mwen konnen nou renmen Ti Polo Officiel anpil, pa vre? Ok, ou menm k ap gad video a, men sa ou pral fè pou Ti Polo. Premye sa w ap fè, w ap abone ak chanèl la anba, epi w ap mete notifikasyon an sou tout pou w ka jwenn tout epizòd yo. Epi dezyèm sa w ap fè, w ap like video pou YouTube ka pouse video a bay plis moun. Ok guys? Epi twazyèm sa w ap fè, w ap kite yon kòmantè pou di nou kòman pwojè a rive sou ou e kisa ou plis renmen nan pwojè a. Pa bliye patajel bay yon zanmi poul ka vin enjoy li tout guys, nou edem avase ak travay la m pwomèt nou nou pap regrèt. Mesi dèske nap fè sam di yo, banm kite nou guys mesi anpil bye! Mesye boss la dim pa antre. Kite malèt la. M pa konnen ki kote map jwenn li. Sam ta dwe fè nan bagay sa? Pye m mare tout bon vre mesye. Mwen pa ka ret chita la ankò. Fòk mwen mete kò m deyò pou m al chèche malèt la. Sinon, bagay yo pap bon ditou pou mwen. Tan pou m soti isit la. Mwen pral pran moto m nan. Ann ale! Mwen vle kouri moto a kounye a. Pou m ale kanpe bò yon ti plas piblik. Pou m desann moto a epi chita pou m fimen. Ok. Mwen gen yon ide. Koute byen. Gen yon malèt ki disparèt. Mwen bezwen moun ki ka jwenn li. Nenpòt moun ki jwenn malèt la ap resevwa 10 000 dola, wi, 10 000 dola kach. Nenpòt moun ki jwenn malèt la, wi, rele sou nimewo. Si w jwenn malèt la, rele sou nimewo 433 4556. N a yon kont avè w. Men sonje yon sèl bagay. Nenpòt moun ki jwenn li, pa ouvri ditou. Ok, sanble m ap resi pran Ti Polo. E kopyan pou m fè ti tou ke pran Ti Polo jodi a, ban m tann li midi pou mwen kraze boutèy la. Mesye Ti Polo ap bay anpil pwoblèm lan yon zòn lan pèsòn pa ka di l anyen, tout sa w voye dèyè l anyen pa ka rive l e misye ape bay pwoblèm. Mwen menm pa ka rete gade sa konsa. Fòk mwen chache yon solisyon sinon mwen pa k rete avèk yon plan pou l. Wou, sa a pa bon! Kisa ki pa bon? Yon moun mete 10 000 dola deyò pou moun ki jwenn malèt la. Vrèman? 10 000 dola? A fòk nou pridan anpil Ti Tony paske tout moun pral chache malèt la. Fòk nou retire malèt la kote li a wi Ti Polo. Kisa? Malèt la? Poukisa? Wi, nou bezwen l la vit. Vin avè m. Oke, ann ale. Mwen swiv ou. Byen vit, pa rete! Mwen bouke ak kay sa fòk mwen ti. Ann ale dèyè anba pyebwa. Wi, menm kote sa. Mwen rive! Bon, li manke 2 minit pou li midi. Pral kraze boutèy la pou m ka pran zonbi Ti Polo. Mwen bouke ak sa. Kraze! Fini! Mwen santi m pi byen. Mesye, bagay yo kòmanse cho. Zam sa fòk mwen achte plis grenn bal pou mete ladan. Paske ènmi yo anpil. Se ou yo voye vin chache. Se ou yo voye m vin chache. Kisa? Non!